moute, moun ki pase dèyè l, ki pase devan l, ebyen ou menm pou kapab gen kontwòl tout bagay. N ap voye videyo update yo, epi pou tout moun kapab wè bèl kokennchenn travay. Mezanmi vin sipòte m nan Orlando, jan nou wè kominote ayisyèn nan vin nan kay la vin sipòte m, ebyen nou menm tou se pou nou vin sipòte m, se pou nou vini, vini, vin nan kay la pou nou vin sipòte Interstate Auto Center. Mezanmi, enjoy machin nan. E m panse m ap kite kòn nan pou lòt moun. Mezanmi sonje abòne avè m silvouplè. Sonje abòne avè m ebyen pou nou kapab pèsonèlman toujou swiv live yo mezanmi. Mèsi bokou. Bèl vokal te nan demand lan. Epi m ap salye Daddy Foot. M ap salye Daddy Foot. Tiani mèsi anpil. Mèsi pou konba nou, pou chak lè nou defann mwen. Mèsi paske n fè m solid, si n pa t la yo te fonn mwen. Mèsi pou lwayote n, pou fidelite n, pou chak lè nou leve m, lè nèg isi vle desann mwen. Mèsi pou chak pòs, chak klik, chak comment, chak tweet, chak pataj, chak mesaj, chak stream, chak klik, chak pa, chak ane, chak faz, chak etap, chak peryòd, chak nivo, chak nouvo chapit. Mèsi, mèsi pou tan nou, mèsi pou sakrifis nou, pou sipò n, pou san nou, mèsi pou envestisman n, mèsi pou chak dola nou se bwa dèyè bannann mwen, karyè m pa posib san nou. Mèsi pou lanmou n, mèsi pou jan nou trete m, mèsi pou jan nou pote m, pou nivo nou mete m. M santi mèsi twò piti, men mèsi pou love nou, nou lave m, nou leve m, nou la avè m, nou se lavi m, I love you, mèsi. Mèsi, nou fè m fè 5 an san jwe, 14 an n ap leve m, fè lòt piti yo anvye, 14 an n ap fè m briye, n ap fè m fè siksè, 14 an n ap otorize m antre soti jan m vle, 14 an king, chak aparisyon peyi souke, 14 an. Sa se machin nan guys. M salye w, pale anpil show ayouyu, kòman nou ye? M salye w Gadi, m salye w tou frè pa m. Kadè m salye w. Yes. Se sa. M ap livre mèb la wi. E m di w mèsi men lè m te tcheke w jou sware sa. E byen rapid ou te di pa gen pwoblèm. M di mèsi pou sa men. E n ap tann machin nan rive Ayiti la pou n gade ayouyu a ti pye l byen kout. Li pral pase pye l. Kilè konsa l ka rive Ayiti? Nou pral fè, nou prale rankontre avèk Prosper Akodia Shipping ki se direktè Akodia Shipping nan Mesye Prosper ki se mèt pwopriyetè Akodia Shipping pou nou wè kòman machin nan ka rive le pli vit ke posib ok so nou prale fè swivi legal yo epi pou nou kapab jere sa le pli vit ke posib epi trè byento pou jwenn ni Ayiti. Ah ok dakò. Ou genlè pa ka tann non, demen, demen ou ta vle l rive, pa vre? Bon m ta renmen rèn nan rive pou machin nan al pran lè. Sa ou gen 4. Waw. N ap goumen pou sa mezanmi. Epi konsa m ap di moun yo mezanmi e sonje sipòte biznis ayisyen yo. Espesyalman Interstate ou menm k ap chache yon machin an eta nèf. E ou kapab wè si m fè yon ti vire la rapid, w ap wè men nou, nou nan youn nan lokal nou yo, nou gen 6 lokal nan Orlando, ebyen se rejwenn nou epi w ap wè nou gen Tesla, nou gen anpil machin, silvouplè sonje pou vin sipòte nou, ebyen pou vin bay Interstate, nou gen anpil lòt Jeep tou moun ki ta renmen menm jan avèk Ariana, nou gen anpil lòt Jeep nan lakou a tou, w ap wè la gen anpil lòt Jeep silvouplè pa bliye pou vin sipòte m nan Orlando, m bezwen sipò nou guys, m bezwen sipò nou moman difisil anpil. M bezwen pou nou met men avèm, pou nou met tèt avèk mwen, pou nou avanse. Mèsi bokou guys. Sonje abòne guys pou lè map fè live, ebyen pou nou kapab pèsonèlman toujou e gen enfòmasyon ebyen de live la mezanmi. Silvouplè abòne ak tout moun nou wè anlè a guys. Tout moun nou wè anlè a, ann abòne avèk Ariana, ann nou abòne avèk direktè Pale Anpil Show ki son frè m renmen anpil, ann nou abòne ansanm avèk bèl vokal zanmi m depi Brezil, epi nou konnen la fami ka. Ap tann ap tann nou la. Li nan pale avèk mesye yo, pale avèk konplis pou n ka fini avèk pati sa, pou n ka ouvè lòt paj la rapid pou ka vwayaje talè. Bèl vokal ou mèt pale avè li wi. Ok, e m pa konn si Ariana ka fè yon ti prete nou gran ekran tou piti. Madam Konplis prete m plas la pou yon ti tan, silvouplè. M espere ke n ap konprann sa k ap fèt la. Petèt nou ka gen yon ide. Avan m vle tout moun wè sa k ap fèt la, m pa konn si nou wè l byen. Zòn pa m pi bèl. E n ap salye tout moun. E n ap retounen resalye Interstate. Pale Anpil Show, ou konn sa l ye deja. E Ariana espesyalman, nou salye w pou sipèb travay sa ke w fè kote ke w reyini tout pèp ayisyen an nan jounen jodi a. Petèt anpil moun ka pale. Gadi, doktè a pa twò disponib, li p ap ka prezan. Men nan konsè kote ke Gadi te tyeke Kadè pou l te reponn prezan an, m panse se te nan menm motivasyon live kote ke nou t ap mande sipò. An sòtan nan vòt pou nou rive nan voye kado. An sòtan nan voye kado kounye a nou vini avèk Zòn pa m pi bèl avan Princess ap rantre Ayiti. Li pa ka ap rantre sou fatra, sou kèlkeswa fòm, m panse nou konn sa. Aktyèlman la, Petyonvil kòmanse, netwayaj la kòmanse. Nou gen Kervens ki deja sou wout, maten an te di darach pye, se aksyon ke l ye. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te kòmanse sipòte. Maten an nou retire nan 6619 dola pwen 88 dola 8 nou te genyen an. Nou oblije retire 500 dola e n ap di mèsi avèk Jeffson ki deja mete li disponib menm jan Interstate te di li ap bay machin gen moun ki pat kwè Gadi te rete kwayan lè moun gen moun ki pat kwè Gadi rete kwayan epi kounya nan pa paske m pa konnen l ka fè l men ni prèv la fèt e se nan menm optik sa kote ke nou tap mande pou Ariana sipò. Se madanm Konplis wi k banm machin nan. Woy M genlè konfonn. Se Konplis epi kote pa Interstate la? Li achte l, li achte l. Li achte l nan Interstate. Exactement. Bon non men gon lòt machin, non gon lòt machin. Gon lòt machin. Gon lòt machin dèyè toujou Interstate pou la. Baby. Non. Non, la m konfuse. Nou panse pat gen moun sou live la chéri. Nou panse pat gen moun sou live la. Non, madanm Michel met on ti mizik, ban m bon ti dlo, met on ti mizik, ban m bon ti dlo. Gon lòt machin dèyè toujou. Gon lòt machin dèyè toujou. Konplis, chapo ba, chapo ba. Paske otomatikman m konnen se de konsè kòmsi ou fè l avèk Interstate. M pat gen. Gen avèk nou medam yo epi plis MM. M pa konn kiyès k ap pale avan. Nou ka salye lòt epi pou n ka fè swivi yo. Bonswa Ariana, bonswa Jeffrey. Bonswa. Mwen menm mwen se M&M Cosmetic e m ap fè biznis, mwen nan biznis parfum, mwen abite California. E m ap swiv tout sa k ap fèt yo sou rezo a, m ap swiv, mwen la, m ap swiv. Ariana mwen felisite w, mèsi, mèsi, mèsi paske ou kontinye ap flote drapo nou pi wo, so mwen remèsye w pou sa e mwen felisite w tou. E jodi an la, mwen te pran, alò team mwen, biznis mwen te pran inisyativ pou nou felisite w epi Jeff Kina. Sa m pral fè jodi an, li konsène w tou, li konsène w tou paske se sè w, se jumèl ou, men e mwen vle w konnen ke mwen renmen w, ok, mwen renmen w, biznis mwen renmen w, men sa ke ki pral fèt lan la, li pou ou tou, men se plis pou Jeff Kina. Paske Jeff Kina, ok, Jeff Kina, mwen remèsye w, mwen remèsye w, mwen felisite moun ke w ye a, ok, imilite ke w gen lakay ou, mwen vrèman apresye moun ke w ye a. Li se sè jumèl ou, ou pa grand sè, li pa ti sè w, nou se jumèl, men ou konpòte w kòmsi se te, ou se te manman l menm, grand sè li. So mwen felisite w pou sa. Mèsi anpil. Gen yon bagay ke ou fè ki vrèman rive sou mwen. Se te jou final la. Mwen t ap gade final la, m te vrèman kontan, m te vrèman hyper, like, m te vrèman kontan, m t ap gade, epi lè Ariana vin rann li kont ke li chanpyon, ok, li chanpyon konkou, Ariana kontan, l ap rele Jeff Kina, Jeff Kina, Jeff Kina, rele Jeff Kina pou mwen, vini, vini. Epi lè w vini, li tèlman kontan, ok, li tèlman kontan, l ap di w mèsi, l ap di w mèsi, l ap di w mèsi, epi li desann atè a, li mete ajenou, ou desann atè ansanm avè l, ou mete ajenou, ou di leve atè a, pa mete ajenou nan pye m. Sa te tèlman rive sou mwen. Dakò, mèsi anpil, mèsi bokou. Dakò, sa te tèlman rive sou mwen, sa te tèlman fè m kontan, m p ap ba w manti, m ap gade show a epi tout dlo te nan zye m paske just because jan ke li te, you know, e konpòte l ansanm avèk ou a. So jounen jodi an la, mwen gen yon ti kado pou Jeff Kina. Mèsi. Mèsi. So Jeff Kina M&M Cosmetic chwazi fè w kado yon bèl jeu parfum, ok, ke m kòmanse, mèsi. Ke m kòmanse prepare men m poko fini, men m mete kèlke ladan yo la pou m prezante w, pou m montre w, men aprè m pral fin prepare yo paske gen m pral ajoute sou li toujou. And ou gen 2 opsyon. Paske mwen California, m pa kwè kouzin ou ap ka vin pran yo nan men m, m ka ship yo pou voye yo Ayiti, and then lè yo rive Ayiti, m ap peye shipping nan pou pran yo. Se Delma y ap ye. Èske n ap gen posibilite pou sa? Wi, n ap gen posibilite pou n pran yo Delma. Dakò, m ap peye voye l pou nou Delma, and lè l rive Delma, m ap peye shipping pou pran l pou nou, n ap just al pick up li. And then, apre parfum yo, m ap fè Jeff Kina kado 2000 dola. Ok? Oh my God! Oh my God! Bon bagay nèt. Wow! Kote, kiyès ki Jeff Kina? Sa ki sou ekran la? Wi, mwen menm ki Jeff Kina, mwen menm. Jeff Kina. M&M Cosmetics ap fè w kado 2000 dola US avèk yon je parfum, yon kit parfum alò. M ap prezante w kèlke nan parfum yo an atandan, ok? M ap prezante w kèlke. Wow, bon bagay nèt, wi. Pou nou kòmanse, ok, pou nou kòmanse. Mezanmi, bèl bagay nèt, wi, guys. Pou nou kòmanse, nou genyen yon Creed Carmina, sa se pou Jeff Kina, ok? N ap ba ou yon Creed Carmina. Ok, so n ap ba ou yon Creed Carmina. Si nou vle, nou kapab fè screenshot, ok? N ap ba ou yon Creed Carmina. And n ap ba ou yon L'Interdit de Givenchy. And n ap ba ou yon Rosé de Viva la Juicy. N ap ba ou yon Yum Yum de Armaf. And n ap ba ou yon Mi Amour Rose Gold de Jo Milano. N ap ba ou yon deodorant de Donna Karan. Epi tou, nou genyen tout ti koleksyon ti spray sa yo nou pral mete. Ti bagay de tous les jours, konprann, ti bagay pou, you know, lè w p ap sòti. Epi, n ap ba ou yon So Candid de Maison Alhambra. So, se pa tou, m te jis potko prepare. Ok? Se pa tou. E jan ke mwen te di, pale anpil cho deja, mwen gen yon lòt jès pou m fè avèk yon lòt moun ki fè yon kokenn chenn bagay ankò, men ki pa vrèman, nou pa vrèman tande pale de li, se, kòman elle s'appelle ankò? Se Abigail. Yes. So, mwen pa wè Abigail Alexandre sou rezo a anpil, mwen pa konnen kisa rezon an ye, men mwen vle fè nou konnen ke M&M Cosmetics gen yon jès ke l vle fè avèk Abigail tou. Abigail Alexandre. So, si nou konn paj li, nou ka tag li oubyen nou ka fè l pa de sa. So, mwen genyen 3000 dola M&M Cosmetics alò, gen 3000 dola pou Abigail Alexandre avèk yon je parfum, yon kit parfum. So, nou kapab fè Abigail konnen sa pou mwen. Mwen di l mèsi tou, mwen remèsye li paske se tout moun ki ap flote drapo ayisyen an pi wo tout kote yo pase. So, pou Abigail, nou gen yon kit parfum pou li avèk 3000 dola ke M&M Cosmetics ap fè l kado. So, nan je pa Abigail la, nou genyen yon Delina, parfum de Marly. And nou genyen yon Miss Dior Booming Bouquet. And nou genyen yon Safa de Arabiyat Prestige. Nou genyen yon Mi Amour de Jo Milano. Nou genyen yon Candid Tonight. Nou genyen yon deodorant Donna Karan. E nou genyen tout ti spray sa yo, jan nou di nou pral mete. Nou pral fè yon bèl kit parfum pou nou fè de medam sa yo kado, Jeffkina ansanm avèk Abigail Alexandre. So, ankò yon fwa, felisitasyon medam. Abigail, felisitasyon ma chérie. Rete moun ke ou ye a, ok? Rete moun ke ou ye a. Ou se Ariana. Ariana se ou. Tout sa Ariana fè, se ou menm ki fè l, ok? So, mwen renmen jan w sipòte l la, mwen renmen jan w kanpe avè l la, mwen renmen jan w kenbe l la. E, ankò yon fwa, felisitasyon. Bon, mwen menm, sa m ka di, si m te konn yon mo ki plis ke mèsi, m t ap di w li. Mil, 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 mil mèsi. Ke Bondye beni biznis lan pou l agrandi biznis lan pou pitit, pitit, pitit kontinye grandi avèk biznis lan. And kisa, mèsi paske w panse avè m, mil, mil mèsi. Ke Bondye beni w, mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi anpil pou sè m nan, mèsi anpil. M pa gen mo pou m di w mèsi. Mèsi. Ok. Mèsi, nou pa gen mo pou nou di w mèsi. Nou p ap ka twò rete paske nou pral vwayaje. Nou pa vle rate vòl la. Pa gen pwoblèm. Pale Anpil Show, mèsi anpil wi. Mèsi. Mèsi, bye. Pa bliye follow MAM silvouplè. Mèsi. Mèsi ankò yon fwa, mèsi, mèsi bokou. Mil mèsi. Bye bye. Disponib jan l te fè l, li fè l a maintes reprises kote ke li disponib pou kesyon dwanye yo, depi ke nou vle voye machin nan jodi a la, li deja disponib, si nou vle machin nan kòmanse al sou bato, nou kapab mete l sou live la, li kapab di pa ki mwayen nou kapab pase pou machin nan kapab dedwane le plus vite que possible avèk Jefferson ki deja bay sipò pa l. Si gen posiblite Ariana, ou ka mete l anlè pou nou. E de menm, but m pa konnen, paske nou konnen anpil moun petèt ta vle moute, m pa konnen estanda live la, konbyen tan ke li ap pran. Gen de moun nou pa ka pa remèsye yo, tout ekip la nèt. Gadi, m panse ou pou kontinye fè swivi a. Ariana, jan n te mande w li a ou poko ban nou l. Ou poko ban nou l, gen moun ki tonbe. E m te mande w pou te fè yon ti videyo, m panse w gen yon ide de kesyon de zòn pa m pi bèl. Nou gen yon pakèt moun, moun Jakmèl, moun Jeremi, moun Okay, moun Okap, moun Wanament, moun Pòdepè, tout moun ap rele. E gade si nou ka pran biyè blan pou mwen tou silvouplè. Paske nan objektif sa ou pa janm konnen. M te eseye m pa wè l nan demann. Eseye voye gade si w ka voye ti flè mou. E ban m di yon bagay. Kote ke moun yo poko wè aksyon, m panse se sa k fè yo poko avanse. Nou plen jèn volontèman. Gen jèn ki di nou yo ban nou, depi n ba yo ekipman sèlman pou sòti. Woy. M bliye non kote l te di nou. Li anba live la wi. Yes, m bliye non kote l te di nou. Ariana, chanje ekran pou nou pou nou mete machin nan guys. Paske se machin nan ki prensipal la mo jodi an la, paske dam nan fè yon bèl jès, nou apresye sa. Chanje ekran pou nou. Frè m, kòman w ye la nèg pa m? Yo. Nou anfòm wi frè m. Enben, kilè dezyèm machin nan ap disponib? Ok. Bon. Padon wi sou kesyon an. Non, direktè, listen. Lè w nèg twò sou moun nèg pa, ou konn wont wi menn. Pa fè bagay konsa. Pa kesyon sou moun non. Yo, chanje ekran pou nou. Non, pa fè m sa nèg pa. Pa fè m sa. Ou gon lòt biznis w ap pwomote. Listen, ou gon lòt biznis w ap pwomote, al mande lòt biznis lan kilè l ap bay machin nan. Epi pa fè m sa ankò, Gadi. Silvouplè. Non. Ou te di l la, e sou live ou te di l. Se bagay sou moun w ap regle la. M te bay li a kondisyon. Pa fè sa frè. Non, pa fè sa, pa fè sa. M ap desann live la wi. Ban m di w, wè si w pa fè m ap desann live la. Pa fè sa. Men paske w p ap kenbe mo. Mwen menm, mwen menm. Ou son nèg ou sou moun anpil, ou son nèg ou twò sou moun. Ou twò sou moun. Make sure ou twò nan kòlèt. Ou twò nan kòlèt, respekte moun, ok? Ou se nèg ki konn ap bay 4 machin nan yon mwa, respekte moun, ou twò nan kòlèt, ou twò sou moun twòp. An nou kite sa, an nou kite sa. Mariana, chanje ekran pou mwen silvouplè, ou twò sou moun. Lè w nèg twò nan kòlèt, ou twò sou moun, sa ka rive w blaze, ou twò sou moun, pa fè m sa. Non, pa fè m sa, pa fè m sa. M te bay kondisyon, m te bay kondisyon kòman m ap bay machin nan. Nan live la m te bay kondisyon. Li pi senp ou te ka repran l pou nou. Si m konfonn vitès ak presipitasyon, w ap di non, Bèl vokal e pa konsa l te ye men kòman m te di. Bonswa bonswa tout moun Interstate bèl vokal ann kite sa sa son lòt bagay kap fèt la freo. Nou trè nan nou trè sou moun nou trè nan kòlèt fòk nou respekte limit nou pa fè m sa. Interstate. Mon amour chéri doudou. Ann kite sa ann kite sa ann kite sa. Yeah m te bay kondisyon fòk ou respekte kondiksyon nou twò nan kòlèt. Koupe a la wi. M panse travay pa m nan fini m ap desann live la. Ann selebre nan fè tande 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 nap fè yon trè bèl travay. Kounya la se pa moman la. N ap fè yon trè bèl travay. Nou konnen Interstate vann bon machin nan kominote a. Nou konnen Bèl Vokal fè bèl travay nan kominote a. Nou konnen ke se Ariana ki reyini nou. Epi tou, Madam Konplis ki bay machin nan, ma chérie. Mwen vrèman felisite w. Bravo, ma chérie. Mèsi anpil pou jès lan. Bèl bagay. Ann.